E kèk nan prensipal enfòmasyon n ap pral gen pou n devlope maten an nan jounal sa a, Lapolis Nasyonal Dayiti atravè Komisarya Pòtoprens, lapolis syantifik ak sèvis omisid nan dcpj dekouvri ayè lendi an kadav polisye Richnord Descobet nan yon latrin nan katye Debussy. Viktim nan, ki se yon ajan Boyd 33 zyèm pwomosyon pnh lan, te resevwa 2 bal anba men yon lòt polisye parèy li swit ak yon altèkasyon, nou sonje sa, lannwit 21 pou louvri 22 jen an nan zòn Debussy, Pòtoprens. Jij depè James Saint Jean te sou plas pou konsta legal yo, kote yo te dekouvri kadav polisye an ki koumanse dekonpoze nan yon latrin 2 jou aprè dram nan. Gwo van chire pit eklate nan mitan konseye prezidan yo. Kòm konsekans, okenn konsèy minis yo pa rive òganize tankou sa te prevwa pou ayè lendi a, yon jou anvan rantre an aplikasyon nouvo kòd pwosedi Nouvo kòd ak pwosedi penal 2020 an. Gen divès sektè ki te opoze ak rantre an aplikasyon dokiman sa akòz yon seri atik ki pa kadre ak reyalite sosyete a tankou sou zafè 15 lane kòm laj majoritè seksyèl, fè bagay ant yon moun ak bèt, sanksyone sèlman si pa ta gen konsantman epi kesyon pwoteksyon pou kominote LGBT a. Se nan kontèks sa a, plizyè manm Konsèy prezidansyèl tranzisyon an raple Fritz Alphonse Jean nesesite pou li respekte kowòm legal pou pran desizyon yo. Nan lèt sa a yo voye bay kowòdonatè Konsèy prezidansyèl tranzisyon an, Emmanuel Vertilaire, Louis Gérald Gilles ak Smith Augustin raple nan dekrè 27 me 2004 li a gen pou l prezide konsèy minis yo a ansanm ak lòt manm yo. Men yo mete aksan sou atik 15.1 ki di pa gen okenn desizyon ki kapab pran si omwens 5 manm votan yo pa prezan. Seri rapèl sa yo fèt nan yon moman kote Fritz Alphonse Jean t ap prepare pou òganize yon konsèy minis pou te deside sou zafè kòd penal ayisyen an. Sitiyasyon an toujou rete menm jan nan komin Lachapèl ki depi dimanch vin ogmante lis teritwa pèdi sou pouvwa tranzisyon an. Se bandi taliban Jeff Canard ap dirije yo ki jiskaprezan gen kontwòl total vil Lachapèl, piske polisye UTAG ak BIM ki te sou plas yo te oblije repliye. Jiskaprezan otorite lokal yo pa an mezi pou prezante bilan dega yo akòz yo menm tou oblije kouri kite lakay yo. Toutfwa, nou aprann bandi yo boule komisarya polis la ak plizyè lòt kay sitwayen ayisyen ki yo menm twouve yo nan Lachapèl. Jodi a fè egzakteman 7 jou depi Pòtoprens plonje nan yon blakawout jeneral san parèy aprè popilasyon Mibalè a te deside fèmen epi sabote pilòn elektrik santral Pelig la pou fòse pouvwa santral la aji rapid kont nèg ak zam yo k ap teworize popilasyon an depi plizyè mwa. Depi dat sa, poko gen okenn dispozisyon ki pran pou ta satisfè revandikasyon popilasyon an k ap egzije pou yo retounen lakay yo dans le plus bref des délais. Yon gwoup 59 majistra ki te pran fòmasyon nan lekòl majistra voye yon lèt bay prezidan Konsèy siperyè pouvwa jidisyè la, Jean Joseph Lebrun pou egzije nominasyon ak entegrasyon yo nan sistèm jidisyè la. Nan dokiman sa a, majistra yo eksprime respè yo pou jefò prezidan CSPJ an ap fè pou amelyore fonksyònman tribinal yo, men yo mete aksan sou reta ki genyen nan nominasyon yo, malgre yo gradye depi mwa desanm 2024. Nan lèt sa a ki al jwenn Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an, Ministè Lajistis epi plizyè òganizasyon majistra nan peyi a, tankou ANAMA epi APM ansanm ak RENAMA, gwoup 59 majistra yo fè konnen depi 7 mwa y ap tann nominasyon ofisyèl yo, sa ki mete yo nan yon sitiyasyon pwofesyonèl difisil, espesyalman lè yo kite metye avoka pou al sèvi kòm majistra. Ministè Edikasyon Nasyonal ak Fòmasyon Pwofesyonèl di l konstate anpil dosye ki gen gwo iregilarite nan kad pwosesis regilarizasyon pwofesè ki deja nan sal klas yo. Pami move pratik yo remake, genyen lèt nominasyon ki fo oubyen falsifye, fo diplòm bakaloreya, fo diplòm lekòl nòmal, enstiti ENI, ak fo diplòm sant fòmasyon pou edikasyon fondamantal. Fas ak gravite zak fwod sila yo, ministè lan kondane ak tout fòs li tantativ pou manipile pwosedi administratif yo. Li lanse yon verifikasyon strik sou tout dokiman yo, an kolaborasyon ak otorite ki gen konpetans pou sa. Li mande tout sètifika ki siyen akò a, tout sendika, padon, ki siyen akò a, pou yo aji ak responsablite, vijilans ak onètete. Li rezève l dwa pou mennen pousuit legal kont tout moun ki otè oswa konplis zak sila yo. Premye minis peyi a, Alix Didier Fils-Aimé, patisipe ayè lendi a nan selebrasyon jounen mondyal fonksyon piblik la. Selebrasyon an te dewoule anba tèm, Fonksyonè angaje pou yon administrasyon piblik ayisyèn ki inovatè ak pèfòman, e li te rasanble plizyè manm gouvènman, wo fonksyonè leta ansanm ak direktè jeneral diferan enstitisyon. Nan entèvansyon l, kòdonatè jeneral OMRH la, Madelin Fils-Aimé, te mete aksan sou devouman ak detèminasyon fonksyonè leta yo ki chak jou ap fè jefò pou amelyore kalite sèvis y ap bay popilasyon an. Chèf gouvènman sou bò pa l ki te pran lapawòl salye angajman fanm ak gason ki chwazi chimen ki difisil sa, ki se sèvi ebyen piblik la malgre gwo defi peyi a ap fè fas.